M sonje lè, timoun, youn nan pi bèl eksperyans ke m te gen Ayiti, nan lekòl, e pa Ayiti sèlman, Ayiti an jeneral non, nan lekòl, se te, mwen te gen yon pwofesè ki te abitye avèk paran m, epi Mèt Hervé Anténor, yo retounen m lekòl, men m konnen m p ap kay rele manman m, m p ap ka, m pa, paske se goumen m te goumen, m p ap kay di manman m sa, m konnen m ap, depi nan wout m ap kòmanse pran baton pou jis m rive lekòl la. Kounye a m ap chèche yon moun, m al chèche yon moun pou mennen m lekòl la, timoun. Lè m rive, m rankontre avèk Mèt Anténor, Mèt Hervé, se zanmi papa m, ki rekonèt manman m trè byen. Timoun, depi nan wout la, m ap antre nan lekòl la, depi m voye je m mwen wè pwofesè a, kè m manke rete. Kounye a li avanse, li mande mesye a, èske ou rekonèt ti pitit sa? Mesye a di, wi, bon, se fanmi manman, bagay sa yo, mesye a pran ti jan ap bege, li di, ok, ou pa bezwen enkyete w, m ap jere li, m konnen manman l trè byen, bon, manman l p ap ka vin la kounye a, m ap jere li, ou mèt ale, pa gen pwoblèm, timoun. M kite baton atè. M kite baton atè. M pran baton, m kite baton atè. Alafen. Timoun, si yo poko retounen w lekòl, pou al chèche yon moun ki pa paran w, pou yo pran lapide w. M ap mande m, timoun, Ayiti tèlman te gen bèl souvni, bèl bagay. Anfen, lotrejou m soti Okap, m pa ka rete tann pou m wè kijan Okap ap retounen bèl. Paske lè nou kite primè, nou vin ale nan segondè, nou te nan ri 20, mwen te nan ri 20 nan Martin Luther King nan. Se te yon bagay ekstraòdinè. Nan epòk la, tout moun se te sou lekòl yo te fokis. Menm lè w gen ti menaj, ti menaj la fokis sou lekòl li tou. Lè wikenn, lè gen ti baskètbòl, nou pral nan jimnazyòm nan, tout moun ap pwofite, fò w leve bonè pou w prepare w, pou w mete bèl ti djin ou, pou w byen fre, paske w pral rankontre a mennaj ou, paske mennaj ou, li nan pi gran klas pase w, ou menm tou, fò w degaje w pou sou sa, pou w fokis sou lekòl ou, pou w rive nan nivo. Come on! Tèlman te gen challenge, tèlman te gen bèl souvni de Ayiti. Mwen menm gen defwa m tande moun y ap pale, m ap mande de ki peyi y ap pale. Èske se de Ayiti? Èske souvni mwen m genyen de Ayiti a, èske se tout Ayisyen ki genyen l? Paske èske jan mwen menm nan lanmou m gen nan kè m pou peyi m nan, èske se tout moun ki genyen l? Èske se tout Ayisyen ki renmen Ayiti jan m renmen Ayiti a? Mezanmi timoun, si w pa te fè bèl eksperyans Ayiti, si w pa t konn sa ki bon Ayiti, mwen regrèt sa. Mwen regrete sa pou ou. Mwen eskize peyi a. Paske peyi a gen bon ti bagay ladan. Ayiti gen bon bagay. Ayiti gen bon bagay. Wi, Ayiti gen bon bagay. Gen bèl vi an Ayiti. Nou pa ka redwi yon peyi konsa. Yon gran peyi ki fè valè l konsa. Devan lemond antye, nou pa ka redwi l konsa jan n ap redwi l la. Politisyen, mizisyen, tout lòt moun, tout Ayisyen angaje. Ann pran konsyans pou n sove peyi n. Ayiti cheri, nou p ap ka bliye w. Nenpòt kote nou ta ka ye, nenpòt nivo nou te ka rive, nou p ap ka bliye Ayiti. Avan tou, nou se Ayisyen. E nou se Kapwaz. Nou fyè paske nou soti Okap. E nou p ap janm bouke di paske nou soti nan nò peyi Dayiti. Ok? Nou soti nan nò peyi Dayiti. Men kèlkeswa jan w te ka wè Ayiti ap redwi a, gen moun, gen krèm moun, gen krèm Ayisyen toujou k ap viv. E gen Ayisyen ki renmen Ayiti toujou k ap viv. Lanmou ak respè pou tout Ayisyen konsekan ki pral tande videyo sa e ki pral aji.